Hello guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye? E mwen espere ke tout bagay anfòm, gras a Dye, mwen espere ke nou tout nou trè byen, e mwen menm tou, gras a Dye, mwen trè byen. E gen anpil moun k ap plede kesyone, sitou pou anpil kliyan, anpil moun ki vle vwayaje, ki vle kite Ayiti pou yo vini Brezil. E gen anpil nan yo k ap kesyone èske Brezil ouvri, èske avyon vole nan Brezil? E nou resevwa kesyon sa yo anpil nan dènye jou sa yo, paske w konnen nou nan domèn kesyon ajans de vwayaj. E si pa egzanp yon moun ou gen pou vwayaje, ou bezwen yon biyè davyon, e ou kontakte nou, n ap ede w, n ap ba w bon sèvis. Se l'une des raisons tou ki fè nan dènye moman sa yo, e gen anpil moun k ap rele nou, gen anpil moun k ap rele nou, yo bezwen konnen èske peyi a debloke, èske Brezil debloke, èske avyon ka vole, gen anpil moun k ap kesyone. Kisa n ap reponn ou jodi a? N ap reponn ou, n ap di w wi, e Brezil debloke nan moman an. Brezil ouvri, tout bagay ouvri, tout bagay ap fonksyone nòmal. Pa bliye, e nan jou ki te pase yo, te gen yon dekrè ki te soti kote gouvèneman Brezil lan, li te fème peyi a parapò avèk pandemi sa a nou konnen ki se kowonaviris, e kovid 19, maladi sa a k ap fè ravaj depi kèlke jou nan mond lan. Ebyen parapò avèk tout pwoblèm sa yo, e gouvènman Brezil lan te soti yon premye dekrè, li te fèmen peyi a, li te vin soti yon dezyèm dekrè pou l pwolonje, li te vin soti yon twazyèm pou l pwolonje pou yo fèmen peyi a. Men nan moman gras a Dye, peyi a ouvri nan moman an. Malgre kowonaviris la li menm li toujou ap fè dega, li toujou ap tiye moun, men e m panse ke tout moun gentan kòmanse adapte yo avèk kesyon maladi an, menm jan nou adapte nou a tout lòt maladi ki te gentan genyen deja yo, ebyen m panse nou tout nou gentan adapte yo avèk kowonaviris la, paske kowonaviris la jan l kanpe la, li pa sanble yon maladi ki prale. Se yon maladi nou kapab di ki pral viv ansanm avèk nou. Ebyen nou oblije adapte nou avèk li, nou oblije adapte nou, nou konnen deja pou n pran anpil pridans, nou konn mezi de pridans yo deja, toujou itilize mask, toujou sèvi avèk ti alkòl nou, ou konprann, pou n ka pwoteje tèt nou. Ok, brèf. E pou tout moun ki ta renmen konnen èske Brezil ouvri yo, nou di w wi ke Brezil ouvri. Brezil ouvri, tout bagay ap fonksyone nan nòmal yo, tout bagay retounen nan nòmal yo. E men sof ke pou kiyès ki kapab rantre nan peyi a nan moman an? Kiyès ki kapab rantre nan peyi a nan moman an? Ebyen, si pa egzanp ou se brezilyen, ou ka rantre nan peyi a. Ou se etranje tou, ou ka rantre nan peyi a. Ou gen rezidans, ou gen viza, ou kapab rantre nan peyi a. Ou konprann? Tout tip de moun sa yo ka rantre nan peyi a. Men pa bliye ou konnen ke gen yon lòt mwayen moun konn antre Brezil, se lè pa egzanp ou pase nan fwontyè a. Lè w pase nan fwontyè a, se yon lòt mwayen pou antre nan peyi Brezil. E diferaman avèk anpil moun ki konn ap plede di li ke lè w pase nan fwontyè a, se yon bagay ki ilegal li ye, n ap di w non, li pa ilegal zanmi m. Sa k fè l pa ilegal? Paske gouvèneman Brezil la, li rekonèt sa, li rekonèt gen moun ki toujou antre o nivo de fwontyè a. Moun sa yo, yo toujou ba yo papye, yo gen tout papye yo, yo gen rezidans yo nòmal, sou nenpòt kèl mwayen ou antre nan peyi Brezil, ou gen tout papye, ou gen tout dokiman w nòmal, Polis federal nan Brezil ap ba w tout dokiman w. Sa vle di, pou moun ki konn ap di se vwayaj ilegal yo, m ap di w zanmi m, se pa vwayaj ilegal li ye. Brezil aksepte sa. Se pa yon pwoblèm li ye pou pase nan fwontyè a. Se la a m ap vin avèk ou tou pou m di w, menm si w tande yo di w ke Brezil ouvri, yo di w avyon ap vole, men se vwa ayeryèn nan ki ouvri, si m kapab di sa. Vwa ayeryèn Brezil la ouvri, men vwa terès o nivo de Brezil, li poko ouvri. Sela ve di ke fwontyè yo poko ouvri. Si pa egzanp ou menm ou gen pou pase pa Guyane Anglaise, ebyen zanmi m ou poko ka vwayaje. Paske se vrèman vre, tout bagay ouvri, tout bagay ap fonksyone o nivo de peyi a, avyon nasyonal tout vole, e si gen yon etranje, nenpòt etranje ou te ye an, si w gen viza, ou gen rezidans, ou kapab rantre nan peyi Brezil, ou kapab rantre nan peyi Brezil nan moman an, men moun Giyàn Anglèz yo, moun ki gen pou pase pa Giyàn Anglèz, ou poko ka rantre, ou poko ka rantre, paske dènye dekrè ki te soti an, e sèt li ouvri tout bagay, li pèmèt tout bagay ouvri o nivo de Brezil, li pèmèt tout bagay ap fonksyone, men fwontyè terès yo, yo toujou rete fème, yo pwolonje yo pou 30 jou. Fwontyè terès la pwolonje pou 30 jou pou yo ka ouvri li. Sa peut arriver yo ouvri l avan 30 jou. Men se pou 30 jou, sètadi fen mwa dout la. Ou konprann? Yo voye l pou fen mwa dout, si Dieu veut, pou fwontyè yo ouvri. E kisa nou vle di par la? E nou pa kwè ke yo pral pwolonje l ankò. Nou pa kwè ke yo pral pwolonje l ankò. Kidonk, n ap di w, ou menm ki gen pou vwayaje, ou menm ki te gentan genyen biyè davyon nan men ou, e ou te mèt kòmanse prepare w pou w ka al remake biyè davyon ou te gen nan men w lan, ou te mèt kòmanse prepare ou, e ajans ki te fè biyè a pou ou a, nou kwè ke li gen pou l rantre an kontak avèk ou, ou ka remake biyè ou. E ou menm tou ki ap kontwole jou ou menm tou ki te gentan gen nan tèt ou pou rantre Brezil depi avan kowonaviris lan, nou kapab di ou kòmanse sanble kòb ou, kòmanse sanble kòb ou, kòmanse prepare ou, kòmanse sanble kòb ou, kòmanse prepare ou, paske nan jou ki pral vini la yo, e ou pral kòmanse kapab fè biyè davyon w pou ka vwayaje. Ok, e map diw tou pa bliye kontakte nou, ou menm ki ta jwenn ti videyo sa rive lakay ou, depi ke ou ta renmen vwayaje, ou bezwen yon biyè davyon, se pa sèlman pou Brezil, pou ou bezwen yon biyè davyon pou Chili, pou Giyàn Anglèz, Giyàn Fransèz, e pou nenpòt kote ou vle ale nan mond lan, depi ou bezwen yon biyè davyon, si ou antre an kontak avèk nou zanmi m pap baw manti, e se meyè ajans e wap rantre an kontak ou pap regrèt paske wap jwenn bon sèvis, se bon sèvis nou bay. Se sak fè map diw zanmim ou menm ki gen pou pase Giyàn Anglèz, ou menm ki gen pou vwayaje, ou bezwen yon biyè davyon, e ou menm ki bezwen yon viza e dominiken tou, ou menm ki bezwen yon paspò, paspò ekspire, ou kapab kontakte nou epi nap edew, nap edew e rantre an kontak avèk nou rapid rapid pou n ka kòmanse pale kòman bagay yo prale. Ou konprann? Sa vle di rete an kontak avèk nou e tankou nou diw, kòmanse sanble kòb ou, kòmanse preparew, paske e sitou, sitou moun Giyàn Anglèz nou yo, nou konnen kap soufri anpil nan moman an, moun Giyàn Anglèz nou yo, nou konnen wap soufri anpil nan moman an, ebyen zanmi m kapab di w, e kòmanse rantre an kontak avèk nou dirèkteman, e nap edew, nap di w men kòman sa ap ye. Paske nou menm se sa nou fè, se travay nou, nap akonpanye ou depi Ayiti kote wap soti an pou jiskaske ou rive Brezil, nap akonpanye ou depi Repiblik Dominikèn, si se Repiblik Dominikèn wap soti pou jiskaske ou rive Brezil. Nou menm se sèvis konplè nou bay, e nou pap lage w nan wout, ou konprann, diferamman avèk kèk ajans ki konn annik fin fè biyè pou ou, apre sa yo bliye w, ou konprann, yo pa ba w esplikasyon, yo pa di w men kòman pou fè, yo pa esplike w ki konpòteman w dwe genyen, epi lè w nan èpòt yo, ebyen zanmi m, depi ou frape pòt nou, ou vin jwenn nou, n ap di w ou p ap regrèt, ou p ap regrèt, e ou pral dèyè lòt moun pote pou nou, paske nou menm se sa nou fè, se bon sèvis nou bay, n ap akonpanye ou soti Ayiti, n ap akonpanye ou soti Giyàn Anglèz, n ap fè tout pakou a ansanm avèk ou, n ap toujou la avèk ou, n ap toujou kanpe avèk ou, n ap toujou esplike w men kisa pou fè, epi. pou jiskaske ou rive a destinasyon ou ki se Brezil, oswa si se Chili ou prale, n ap ede w, nan nenpòt kote ou prale a, n ap ede w. E zanmi m, pa bliye rantre an kontak avèk nou e ou kapab ekri nou sou Messenger, n ap kite nimewo telefòn nou tou anba videyo a. Ou kapab rantre an kontak avèk nou, ou menm ki gon biyè davyon pou fè, rantre an kontak avèk nou. Ebyen zanmi m, n ap ba w sèvis zanmi m, n ap ba w sèvis. Se tout mesaj sa yo nou te pote pou ou e nou swete ke w ap tande mesaj lan e w ap konprann tout sa nou di yo. Tankou nou di w deja, peyi Brezil li ouvri e vòl yo gentan kòmanse deja, gen anpil moun ki gentan kòmanse ap fè e rezèvasyon yo, men se sitou moun ki te gentan gen viza nan men yo, sa k te gen rezidans tou, ki te deyò peyi a k ap rantre. Pou vwa terès la, e nou panse ke apati de e mwa septanm lan la si Dieu veut, e tout bagay ap kòmanse nan nòmal yo, paske nòmalman Copa Airline li te mete dat 4 septanm pou li kòmanse vole, pou l kòmanse sitou fè vwayaj Giyàn anglèz yo. Ebyen zanmi m, n ap toujou ret konekte ansanm avèk ou, n ap toujou ret konekte ansanm avèk ou, nenpòt sa k genyen n ap di w, n ap pote l pou ou, e kòmanse aranje w, kòmanse prepare w, trè byento tout bagay pral pase trè byen. Ou menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne chanèl la, kòmante, like, fè tout sa w dwe fè yo, ok, pataje chanèl la, zanmi m, on fason e pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li, pou videyo a kapab rive lakay ou. Se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Nou di w mèsi paske w te aksepte chita tande nou. Mèsi anpil. Ke Bondye beni w. Bòn journe, bòn aprèmidi, bòn sware.